Laura, pran bay lajan m envesti nan ou, se konsa m bezwen w. Granmoun, kite manje mwen nan epi m pa konprann, m pa, gade w tenten, m pa konprann ou la. Wè, granmoun. M pa konprann ou. W a sonje m de tout sa. On lè w ap konn fè sa w pa kapab tande. M pa konprann Olden, apa m ap kouri, ou bliye se fanm ou m ye Olden. Kote m ap kouri sa cheri? Kache m t ap kache m te ka fè on ti jwèt avè w wi men. Manti! Ah, yo menm kanpe la. Kanpe la! Kanpe la! Kanpe la! Kanpe la! Kanpe la! Benchi! Kanpe la! Benchi men! Yo frè, wè antouka frè, wè kaka sa wap fè a, ou pap janm fè ankò tande frè. Kaka sa ou fini frè oh oh kaka sa wap fè oh eh mesye met misye nan depo pou kouzin. Talè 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 talè. Ou pa janm sot deyò non sou mwen. E misye fèm pran lari. Ala misye bon travay ti. Ou bliye tete sa m te baw tete a Ram. Kounya w kanpe pou bat mwen e pa vre Ram. Mwen menm ou pou tete w ap repwoche m tou. Ou bliye 18 mwa m baw tete tete sa 18 mwa m baw tete la. M te mande w tete. Ou bliye sa? Èske w bliye sa? M pral moutre w yon bagay Ram. M ap met tete goch mwen deyò pou pou wè sa k ap pase. Wè la, w ap tou bwè bavo. W ap tou bwè bavo la ande granmoun. Tou bwè bavo la ande. Fòkyè. Ya, manmi, ou konnen m tole w anpil manmi. Tèlman tole w fon ti bo mawon. Cheri, ou konnen m pral fè yon vire la, m te di m gon bagay m pral regle deja avèk DP a. Cheri, mete kran, e m pral kite la pou siveye le peti an. Wi, bebe. Ou ka fè l? Wi. Tèt frèt ti cheri, m kwè nan ou wi. Ya. Ay di m, ou pral sòti la, ou pral regle yon aktivite la ansanm a DP a, DP a gen yon aktivite l ap ban mwen. E di la mete gran dan koko, e m konnen w gen koko nan mouda w. Yes cheri, tèt frèt ti, leve non. Bon, kenbe sa cheri, pa jere tèt ou, leve, ah! Ann ale frè. Ou konn ki sèvis w aprann mwen byen? Si w te konn fè sa, pa fè sa ankò. Sa di la? Pa mache nan lapli ankò. Poukisa w di sa? Paske m pa vle w fou, chè ou twò dous. E vre? M felisite w. M ka poze w yon kesyon? Wi. Myèl ou lanmou? Wi, petèt. E ou? Cheri, m renmen w anpil, petèt. Wi, kanmenm. M ka di w kòm wi. M pa imajine. M ka kòmanse m di w. Kòmanse nan kòmansman. M ta kòmanse nan kòmansman vrèman wè. Tout sa m wè nan ou vrèman tout sa m wè nan ou. Mèsi anpil wi. Kisa? Pou moman, m pa desi de ou. Moman sa pap janm fasil. Ok. M pa t atann a sa non, franchman. Ou epate m anpil. Ok. Apre sa, sa w pral fè la? Se m ka soti pita. Apre sa, m ap mennen w ale apre sa. M ap kouche. Lè m rantre, m ap fin manje. Apre sa, m ka soti pita. Ou pral la? Original. Yo m ap voye ka manmi m frè. Epi, e wè de frè sa yo swiv mwen. M pral kay yon patnè m ki rele Toma. Ok. M gen pou m prezante w misye, misye ki zanmi m. Sa vle di Orline pa zanmi w? Monchè, Orline pa zanmi m. Se boul sik sa Orline te gen nan men l. Poutan li pa bezwen m non. E madanm nan li bezwen m. Poukisa li pou vou l pa bezwen epi ou menm ou ret nan kò l la? Paske m renmen l cheri. Kite santiman an fè w soufri. Bon, m panse avèk fòse m ap fòse a, m panse yon lè m ka jwenn sa m te bezwen an. Anpil fwa, lè w fòse yon bagay twòp, se ou menm ki toujou soufri o final. M konprann sa w di a, men bon, m p ap ka efase, ni tou m p ap ka siprime paske santiman m gen pou li a, li fò anpil. Fè efò a cheri. M panse li t ap pi enpòtan nan moman si m ta pale de nou. Ok, m konn kòman m santi m. E ou menm, kisa w pral regle lè w rive lakay ou? Lè m rive lakay mwen, m pral kouche pou m ka panse a moman sa. Ou satisfè? M ka di sa, men ou manke fè. Sa k fè m manke fè? M pa bezwen detaye tout bagay paske se ou ki t ap fè wè kisa w manke. Kòmsi m manke gen pawòl oubyen? Petèt. Yon pwochèn fwa m pwomèt ou m ap regle koz ou. Ok. Cheri. Mèsi. Benchi! Benchi a wi. Sa gen ou rele m fò konsa menm? Ou bezwen m mache sou mwen cheri, pye bezwen k mache. Bonswa Benchi. Bonswa Bianca. Sa w gen m wè figi w pal konsa? Ah m pa gen non, poukisa w reponn mwen konsa? Bon, li fè m malonèt lakay ou kanmenm. E poukisa se jodi a menm ou deside vin di m sa? Jodi a li pi fòm yo? Sa te nan lespri m lontan, sa ap wonje lespri m pou kòmsi jwenn ase de fòs pou m te vin kote w pou m di w sa, men jodi a m di sa l fè, li fè m di w sa kanmenm. Èske se paske w t ap koze avè m, m pa deside renmen ansanm avè w, malgre m avèk Golden, ki fè w vin di m sa sou li jodi a? Kòman sa? Kòman w fè konklizyon sa w fè menm? Men poukisa w fè l? Golden se bon zanmi, bon patnè. Paske m te bezwen mete w nan limyè. Kòm m pa t vin pou m te rete tou, se sa m te bezwen di w. Ale. Mèt ale. Ah, e pa desann, e pa desann w ap pale m nan, e pa pou sa m rele w la. Men poukisa w rele m nan? Ou konnen depi dènye jou k pase yo Holden t ap sòti, li te di m avè w li ye bon, depi lè sa m pa janm wè Holden. Avè m li te di w wi. Wi, poukisa? Oh, ou konn sa w ap di a. M pa t vin lakay ou deja m te eksplike w yon ta de bagay. Men l te di men avè w l ap sòti. Li p ap sòti avè m depi lè a m tou pa pran pa misyon ankò menn. Avè m, ou konn sa w ap di a. Men èske w pa pran nouvèl li ou pa konnen de li tou? Ou pa t wè l? M di w non deja wi. Oh Jezi, ki domaj mwen menm. Ou pa janm wè l sou wout ou menm? Prete m yon kreyon m ka fè yon chema pou ou pou w ka konprann. Ok, w pa bezwen di tout bagay sa yo. M mande w pou yon moun, w ap just di m ou pa konnen. M di m pa wè l, li pa avè m menn, li oh. Men ou pa ka ede m chache l tou? Sa m ye dcpj m ye? M pral ede w chache l la. Epi, epi, alon kaka mesye, men, oh Dye men, men, Kyèt men, kot leve ti yo men, kyèt men, madanm mwen ale, frè, kyèt. Damn man, ah fucking shit man. Damn. Oh shit wi. Oh shit man. E la nèg la pase mesye. Shit dog. Ah damn man, yo m pa ka wè bagay sa non frè. Shit. Sa mouri men. Ok, sa yon pwoblèm pou ede m chache l? Ou pa gen ase lajan pou ta peye m pou sa w mande a non. Fòk mwen peye w pou ede m sa. Alè, se yon travay li ye kanmenm. M kwè se zanmi l ou te ye. Zanmi m. Depi lè m te sot lakay ou te fè malonèt la, m te tou retire misye sou mwen. Men w te ka fè sa pou mwen kanmenm. Fè sa pou w, sa w ye pou mwen, m pral fè sa pou ou. Fòk m fè bagay pou ou. Alèz. Oh, dat m ap bouche w. M pa t panse sa pou ou non. Sa l ye? Sa di si m te renmen avè w ou t ap fè l pou mwen wi. Ou t ap gentan kite misye tou, ou t ap gentan avè m nèt. Ok, kounya m konprann. Enben, kòm m te kanpe w la pou m te di w sa, se lè w reponn mwen an, bon, m pa enterese, m ale, m pa rete. Men ok, m kontan wè w tou, antouka. Dakò. M espere w jwenn mari w. M ap jwenn li. Ok. Dakò. My mother said I'm too romantic. She said you're dancing in the movies. I almost started to believe her. Then I saw you and I knew. Maybe it's 'cause I got a little bit older. Maybe it's all that I've been through. I'd like to think it's how you lean on my shoulder and how I see myself with you. I don't say a word, but still you take my breath and still. Cheri, ki kote w ye, bebe? Pa dat m ap chache w, m pa tann ou. Yo te kidnape m cheri, yo te kidnape m. Ou wè, ou konn kiyès ki fè sa cheri? Si m ta di w ou p ap kwè. Kiyès? Benchi cheri, Benchi, Benchi ki fè sa, Benchi. Ok, cheri, ann antre, apre sa n a pale. 445 Studio. Yo pral di m gang wi. E yo Chavanne, sa bon man. Oubyen youn nan klan sa yo mete m atè. Pou verite, yo. Hey yo, let me hear that, KF. Nathan, you made this? Èske w gen kè ak gran nèg yo n pral atake pou n ka fiziye yo nèt. Epi n ap anvayi blòk la aprè menm si gen inosan n ap tiye yo nèt. Fè doulè sèvi w enèji pou gen fòs dayè nèg yo fè nou anpil. Netwaye zam ou aswè a priye God paske demen la pral gen krim. Èske w gen kè ak gran nèg yo n pral atake pou n ka fiziye yo nèt. Epi n ap anvayi blòk la aprè menm si gen inosan n ap tiye yo nèt. Fè doulè sèvi w enèji pou gen fòs dayè nèg yo fè nou anpil. Netwaye zam ou aswè a priye God paske demen la pral gen krim. Yo pran n pa sipriz, nou kite blòk la nan men yo. Mesye, nan semèn nan gen de twa materyèl ki pral rantre la epi bon. Men ou menm, m ap jere w de twa w ap nan do paske m fè w konfyans anpil. Tèt yo fèt deja ey. Tèt fèt. Fè nèg vole a kout bal, yo pa ka batay menm si w ta wè yo sanble po bèl. N ap vin sou lanmè e atè, nenpòt nèg nou kwaze voye l bay kreyatè l. Ni choumi an pral anvayi isit, yo pral konprann ke nou chaje katèl. Vilaj la di l ap nan jwèt lan, y ap ofri n tèt ti jij nan kat sou yon plato pou fè konprann sa k chanje kan. Depi w trèt nou pou ou pi devan l pral on fado. Loubenn nan li menm, yo vale sa k lòt nan visye l pran pwazon lanmò la se salòp. N ap desann nan 1 pou n al konn sa k genyen m tande gon ti Dyego la k ap pase kalòt. Sou moun geto nou yo, n ap boule ti zòn sa rapyetè. Yo p ap gen tan pou konprann sa k pase frè. Tou di chyen an avè l m ap kwaze frè. My mother said I'm too romantic. She said you're dancing in the movies. I almost started to believe her. Then I saw you and I knew. Maybe it's 'cause I got a little bit older. Maybe it's all that I've been through. I'd like to think it's how you lean on my shoulder. Èske w gen kè ak gran nèg yo n pral atake pou n ka fiziye yo nèt. Epi n ap anvayi blòk la aprè menm si gen inosan n ap tiye yo nèt. Fè doulè sèvi w enèji pou gen fòs dayè nèg yo fè nou anpil. Netwaye zam ou aswè a priye God paske demen la pral gen krim. Èske w gen kè ak gran nèg yo n pral atake pou n ka fiziye yo nèt. Epi n ap anvayi blòk la aprè menm si gen inosan n ap tiye yo nèt. Fè doulè sèvi w enèji pou gen fòs dayè nèg yo fè nou anpil. Netwaye zam ou aswè a priye God paske demen la pral gen krim. Galil mwen nan men m, di Krisla m ka anvayi ravin nan pou kò m. Voye bal nan tèt yo k ap tou gòl. Kanpe fon fas kare a bougòy. Di ti Teryòs vin anfas mwen si l gen kran. M tande w reken m pral wè si w gen dan. Lè m ap mache sou kadav yo enmi m kè m kontan y ap mande nan venn mwen si gen san. Swete yo pa dòmi, n ap repran 4 lè youn nan yo p ap sove. Anpil moun la nou konnen pral vomi lè y ap wè mwen. Mesye, tout bagay anfòm devan. Sou tèt pit nou mete chita sou bout mi e lè sa w pral konprann kòman gè sa move. Galil nou menm sou fanm yo l pral vomi pa di m ou inosan bitch se bal w ap pote. Nèg sa yo rayi m, m rayi yo tou. Lè youn kwaze lòt konnen san pral vide. Y ap pran pou mwen m ap pran lavi yo tou. Istwa geto a frè e sa l kite. 1 an se blòk nou n ap rewè l ankò. Menm jan l te ye a, m ap goumen pou m jere zòn mwen. Si m pa mouri konn m ap rewè l ankò. Zanmi, frè m yo, m sonje blòk mwen. Èske w gen kè ak gran nèg yo n pral atake pou n ka fiziye yo nèt. Epi n ap anvayi blòk la aprè menm si gen inosan n ap tiye yo nèt. Fè doulè sèvi w enèji pou gen fòs dayè nèg yo fè nou anpil. Netwaye zam ou aswè a priye God paske demen la pral gen krim. Èske w gen kè ak gran nèg yo n pral atake pou n ka fiziye yo nèt. Epi n ap anvayi blòk la aprè menm si gen inosan n ap tiye yo nèt. Fè doulè sèvi w enèji pou gen fòs dayè nèg yo fè nou anpil. Netwaye zam ou aswè a priye God paske demen la pral gen krim. Ezaèl, OG, patnè m. Manmi, ou konnen m tolere w anpil manmi. Tèlman tolere w fon ti bo mawon. Epi, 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 epi. Kounya m ap vin ak bout vibe mwen anpil moun ap tcheke m. Sou track sa m vin pi dope poutan m te deja pwouve m. Men mastè a, se mwen menm ki kere a. Ayiti nèg Kaneri la, se kounya m gen kote. Older, and now I see myself with you. I don't say a word, but still you take my breath and steal the things I know. There you go, saving me from out of the cold. Fire on fire would normally kill us with this much. Bò lari a, sa k pa isi a, se trayi m la mouri la, se mwen pi gran yo pè malgre se mwen ki pi piti a. Se sa k di ke m pa gen kouraj vre, men si m ka la jodi a, se paske m pa t dekouraje. Epi w konnen byen ke sou beat m pa jwe. Sa k jèn pa ka bif mwen m pa bezwen di w pou sakaje, sakaje m ap sakaje. Tout fim blan jwe, e bandi nwaye ladann. Men rap pa m tankou on delij e menm Noye nwaye ladann. M fin varye ladann, rap la gon bann varye ladann. Men rap kreyòl la pa grangou, m pap kite w vin baye ladann. Poutan yo konnen ke m high man, deja yo konnen gen my man. Yo mèt pale m pa my man, men se vèl mwen m chaje my man. Tout nèg ki te kwochi kounya m vle ranje. Pa kanpe devan m sinon m ka deranje w. Yo, Me the Master, m boule l wi. Jenkinson, Chris na Touch, Inel Lewis Production. Wi, vwazen. Cheri, bon, m te gentan antre avè l la depi talè a, cheri. M pa t swiv sa, non. Bon, e misye ki te ban m zam sa. E misye ki te ban mwen l pou m pwoteje tèt mwen, cheri. Ou konnen kote n sòti a danje anpil. Li danje, men m oblije kenbe zam nan, m konnen sa w pral fè avèk zam sa. Oh, nenpòt ki moman, ou wè nan kisa, ou wè nan sa n antre la, cheri. M pral pale a misye la, w ap konn tout bagay. Ou wè nan sa n antre la, se yon bagay ki vrèman danjere. Ou wè a nenpòt ki moman la, ou wè kay sa la, M ap tou di w sa jodi a la, ou mèt kòmanse al fè afè w paske n ap tou kite kay sa jodi. Poukisa w oblije kite kay la? N ap kite kay la cheri. M pral pale a misye. Yo, m poko konn kisa m ta fè menm pou m remèsye w menm. Yo, sa w fè la yon gwo bagay li ye wi menm. E byen w fè w ap rekòlte li. Kòman w di e byen n te fè a menm? Men m pa t janm rankontre, m pa t janm konn rankontre avè w menm. M pa t rankontre m. Men èske w pa t sonje yon jou w te kwaze yon piti yon la ki te mande w 10 goud? Yon piti? Sa pou fè 10 goud menm? Sa 10 goud ka achte menm? Granmoun goud m ka achte bagay m manje. Si vrèman vre m sonje bagay sa. Ebyen, ti sa ou wè w te bay 10 goud la, se pitit ou li. Nan moman ke w te ba l 10 goud la, ou pa konn ki byen w te fè pou li. Paske nan moman an mwen menm, mwen pa t gen kòb, ni tonton l lan tou, li pa t gen lajan pou yo te ba li. Men w te ba li, te fè l byen, te tire vè nan vant li. Tonton m grangou. Oh, ou grangou? Se kan maten m ba w manje deja, ki w fè grangou? Gen yon bagay nan valiz mwen an la wi. tankou se yon pwoblèm wi. M te konn bay nan valiz la la. M pa wè non, m pa gen anyen sou mwen la non. Ok, m ap voye w. Ou wè, gon patnè k ap sot anlè a. Ou wè misye? Misye ap sot anlè a. Misye ap sot anlè a. Ou wè? Lè w rive kot misye a, di misye fè w kado 25 goud. Tande? Di misye fè w kado 25 goud. Lè fini w ap vin kote m pou m konn si misye ba ou. Dakò? Wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Sa vle di nan moman an, piti a e youn nan nou, ou menm oubyen frè w la ki te voye l vin mande m kòb la? Wi, frè a ki te voye l vin mande paske l te mande frè a li, frè a di l pa t gen, tonton an pa t gen. Kounya lè w ap pase l di eseye mande mesye sa ki la. San reflechi, m te ba l 10 goud la. Sa bòs mwen genyen li kalm konsa? Ah monchè gon derespektan k fèt papa nou pran gwo kou menn. Kisa ki pase? Gon nèg k antre la menn, nèg la ban nou 2 mò. Nèg la tiye madan bòs la avèk yon nèg. Kisa? Wi. E Walden sa ou pa vle? Misye bon misye, e Walden misye te vin dèyè men. Manti monchè, manti monchè, bon m di w manti. Dèyè mwen m soti a bòs la menn avèk ram menn lè m vini m jwenn bagay sot fèt menn. Ou serye? Sa vle di m ba nou veye Walden m la nou kite l ale? Beb, so, lè pito n al kot bòs la bagay wap pale a misye men misye kontrarye jan w wè l la pa montre nenpòt kijan non papa. Men mwen menm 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 ki ba nou jere yon bagay pou mwen an nou kite sa pase konsa mwen menm. Tande sa bòs la gen pou l di w cheri. Ou pat banm jere anyen pou ou non. Men kanmenm ou tap siveye. Kanmenm ou tap siveye. Tonton, di bon mwen soti a toujou tonton. E vre? Misye baw kòb pou mwen konbyen kòb li ba ou la? Gen moun, gen bon moun sou tè sa vre mesye. Men sa wap fè. Men mwen tou afè m pat bon. Wi, kòm ou konnen timoun ye, li baw 20 goud. Map pran 5 goud ladan. Tande? Li baw 5 goud. Al achte bagay ou manje. Pa nan lari a non. Tann mwen lakay la map vini. Tande? Paske afè m pa bon tou, oke? Pa gen pwoblèm. Ya te grangou, grangou la tou. Ya di m bal manje deja, li bezwen manje. Bon, 5 goud, m bal 15 goud non. Mwen ka ede m tande. Ok, mèsi anpil wi bro, men sa w fè pou mwen la menn, li pa egale a sa m te fè pou ou a menn, nenpòt moun te ka ba yon moun kòb nan lari. Ou wè depi lè w fin ba misye a 10 goud la, m pap ba w manti menn, wè mwen menm eta kote m te ye. Men nan moman lè nèg yo t ap pran w la m te nan lari a m ap swiv depi aksyon, depi premye aksyon an m ap swiv m al gade tout kote nèg yo te mete w la. Ah, yo menm kanpe la. Kanpe la! Kanpe la! Kanpe la! Oh, oh, kanpe la! Kanpe la! Bensi! Kanpe la! Oh, Bensi, men. Bensi, kanpe la! Bensi! Sa fè kouzen, wè kòb ou. Bensi, Yo, met sa nan tèt misye, bò kòb. Pa gen zanmi Bensi, men. Ah, wè. Bensi, lè vin nou, men. M te di, m ap angaje tèt mwen nan sa paske w te sove lavi piti an. Menm ke m mouri. Fò m al sove w kote w ye la. Yo, m konprann sa bro. Kote w foure tèt ou a bro sou gwo bagay li ye. W antre anndan kay chimè menn, yon baz gang bro, w al sove m. Kiyès ki vini? Se yon moun ki vini sou ou. Men ou menm, fò w konnen tou, wè kote n angaje tèt nou an la, fò w mete grenn nan mouda w, paske nèg yo ap tounen vin chache w. Yo, ou pa bezwen pè non. Ou wè sa w di la, m gentan atann avè l. E ou wè sa k nan men m nan, nèg yo e sou li yo pral mache. E nèg yo ap mache sou zantray mwen. M pa konn si aprè sa ou fin fè la, paske nèg yo pa konnen w vrèman. E avè m nèg yo gen pwoblèm la nan moman, paske yo pa konn kiyès ki fè sa k fèt la. Men m pa konn si w ap toujou avè m, baby. Kanpe nan kou w la, rèd rèd. Kòm ou toujou, w ap toujou avè m. Ou wè sa k kòmanse la jodi a, li la pou jistan m elimine nèg sa yo grenn pa grenn. M ap elimine yo grenn pa grenn. Yo, ou wè, big, fò w konprann. Ou wè nèg sa yo pral gen bagay nan men yo. Yo, Big G, ou wè, ban m di w. M pa nan salitasyon avè w. Ou wè kaka sa yo koz li fèt nan game nan la frè. Ou wè nan blòk pa m, le peti pa m fè teyat nan game nan menm menm. Jamè frè. E m gen bon jwè nan do m. Wè si w pa t ban m vye emisyon le peti sa frè pou vin fizye madanm mwen ansanm avèk sòlda m la kaka sa pa t ap fèt ankò menm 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 menm. E l p ap janm fèt nan game nan la ankò frè. E m pral fè tout sòlda m yo met pye atè a la frè pou fè sa k gen pou fèt la. E menm tèt ou menm ka fann ankò. Byen rapid frè. Lè w ap pale avè m konsa, e mwen menm ki koz tout bagay sa yo? Sa k koz li? Mwen menm. Sa k koz li hein? Yo wè frè. Deja nève la, pa fè m manje kran ou la non de. Wè sa nèg sa yo fè, wè cheri m tou di w sa. M pa nan bagay sa non mwen, m pa nan bagay gè sa non mwen menm. Ou tande sa k pale la cheri, ou tande sa k pale la. Pou Bondye aji pou ou. Bèp, m sot di w sa deyò a. Ou konn kiyès ki dèyè tout bagay sa yo? Ou konn kiyès, ban m di w kiyès ki dèyè tout bagay sa yo. Benchy ansanm avèk tout Senora. Se pa vre. Benchy a Senora? Cheri, ok, m konnen, m konnen w ap pale konsa vre paske lè w te pale m nan, m pa t tande w. Non, m ka kwè se Benchy paske m te gentan di w men sa Benchy te di men Senora e pa vre. E pa vre cheri. Non, Senora pa vre. Senora vin kote m menm wi jou e pandan nèg yo kidnape m anba li pale avè m menm wi. Ou pa t anvi wè m? Men kisa m pral anvi wè w la? Hum? Sa m ye pou ou? Kisa w ye pou mwen? Depi jodi a m gentan konnen w pa anyen pou mwen menm. Mwen k mete w la? Sa vle di e ou k dèyè tout bagay sa yo Senora? Sa vle di tout mizè m ap pase la Kontwole w jan w ap pale avè m tande papa, kontwole w. Ou pa wont menm? Wont pou kisa? Wè la, dèyè demen la m pral met tout chen raje yo atè a la nèt pou chèche. Chèche nan tout kwen kote ban mwen. E di la nou bezwen moun nan game nan la. E m gen lajan sou sòl la. M ap depanse. Tout bagay nèt frè. Pandan w ap ranvwaye ti fi la pou mwen, e ou menm ki fè wè gen lajan nan men. Amen. Si w ouvè djòl ou jis la m fiziye w. Hein? Oje djòl ou lè w ap pale tande. Ou pa gen respè pou chèf la. Tiye chèf la pou Manzè gate sanm wi. Akòde la se. Ou ba yon misyon ou pa janm ret la. Wi cheri ou konnen vrèman vre m pat tande w men cheri men nan moman sa e pa moman pou fè moral men m pat panse si e Benchy ki tap fè tout bagay sa yo cheri men e Benchy avèk Senora jan w wè m di w la ki dèyè tout bagay. Senora pa ladan. Si w di m Benchy m ap kwè paske m te gentan di w ki moun Benchy ye, Benchy pa yon pa zanmi w vre. Men e pa vre, Senora pap fè bagay sa. Senora vin pale avè m menm wi pandan nèg yo avè m anba. E li di m, ou konn poukisa l di m sa? Cheri, gon bagay m t ap kache w, jodi a fò m ba w tout verite. Senora e t on moun m te fè on ti, on eksperyans avè l cheri. M te tonbe nan on bagay avè l, m met tèt mwen nan on move Nan kisa w te tonbe avè l la? Nan on tou te tonbe avè l la? E pa nan on tou cheri. M te fè on senp ti erè avè l cheri. M te antre nan on bagay m pa t dwe antre avè l cheri. Nan ki bagay w te antre a? M te konn. Ok wi, m te konn kouche a Senora epi tou m te konn sòti cheri, m te konn sòti. M vle ba w tout verite pou sa nou pral fè a ka mache cheri. Senora di m e paske l te bezwen m pou kò m, pou kò l ki fè l te li fè kidnape m. Se Benchy ki mennen m. Lè Senora te vin. vin la tande yo pa t ka tounen men fanm ou li. Cheri, m pa t vle pou sa te fè plis bri, cheri. M te konn al pral jij avè w. Touye pou li ye touye. Li pa jij avè m cheri paske mwen m pral mache jwenn. Fò m pran Senora. Wi. Ni Benchi ni Senora tou lè 2 ap peye m sa. Be, wè. Benchi mennen m ale menm jou m te di w m ap sòti avè l la. Misye rive. Jou m te kwè nan Benchi sa. Byen menm, ou konnen m ap bezwen nan jou yo menm. Men sa k pral gen la menm? A yon nèg ki pale m de yon dil la menm pou n jere, pou n ka fè yon monnen, ou konnen travay nèg kanpe nèg pap fè anyen, fò n jere ti bagay sa yo tou. Men depi e lajan li ye monchè. Depi e lajan ou konnen m la monchè, depi e lajan. Di m kijan sa ap fèt menm, kibò? M ap gentan di w kibò, e pa vrèman lwen ou konnen m pa konn soti nan lwen nou menm. Cheri, kouman w t ap fè pa fè yon moun konfyans, yon moun konsa konfyans, pandan w leve avè l depi tou piti? Fò w konprann sa m t ap eksplike w la. E gen de bagay ou pase, gen de eksperyans ou fè, gen de bagay ou viv ansanm avèk moun sa a, li t ap difisil pou w pa kwè nan li cheri. M te panse Benchi t on moun. Ton w ap pale la. Talè a, tout jounen m t ap chache w nan lari an, m ap chache kote m wè w, m kontre avèk Benchi. Ou konnen depi dènye jou k pase yo Holden t ap sòti, li te di m avè w li ye, bon depi lè sa m pa janm wè Holden. Avè m li te di w wi. Wi, poukisa? Ou konn sa w ap di a. M pa t vin lakay ou deja m te eksplike w ta de bagay. Men li te di men avè w l ap sòti. Li p ap sòti avè m. Depi lè a m tou pa pran pa misyon ankò menn. Avè m. Ou konn sa w ap di a chak Men èske w pa pran nouvèl li ou pa konnen de li tou? Ou pa t wè l? M di w non deja wi. O Jezi, kote m pral jwenn Holden? Ou pa janm wè l sou wout ou menm? Prete m yon kreyon m ka fè yon chema pou ou pou w ka konprann. Ok, w pa bezwen di tout bagay sa yo. M mande w pou yon moun w ap just di m ou pa konnen. M di w m pa wè l, li pa avè m menn li oh. Men ou pa ka ede m chache l tou? Sa m ye dcpj m ye? M pral ede w chache l la. Benji di m li pa konn bagay konsa ou pa t soti avè l ou wi li pa zanmi w chache kote pou m jwenn ou li pa konn bagay. L ap di l cheri, l ap di l. Paske m gentan wè kiyès li ye. Di m te pale w pou li deja. L ap di l cheri. Paske sa Benchi sot fè, Benchi mennen m ale menm. Li rive nan yon rakbwa avè m. Malgre m wè ekip nèg ap swiv mwen, m di misye yo, m pa konprann kouman, m pa renmen jan lè l la ye a bagay sa yo, li di m oh nèg yo nan wout yo. Grate pou m grate manzè wi. Beyòk gen menm chèf la sa nap fè? Manzè pral konnen. Ou konn sak pase bòs la? Ou wè pandan wap pale, wap di konsa e mwen m fè tout bagay sa yo, m pa lakòz tout bagay sa yo. Ou tande sa m di w? De tout fason son moun m te ba w kenbe pou mwen, mwen avèk paran w yo fè l ale. Sa kijan manzè ap pale la? Kijan w pale la menm? Sa pa gade m. Kòman sa pa gade w la? Chèf la m ap voye menm wi. Chèf la ap pete djòl manzè. Kite l pale. Jan n ap pale, kòmsi e mwen menm ki koz tout bagay yo, e kòmsi e mwen menm ki te fè l ale, e mwen ki tiye 2 moun yo. Pa fè m sa. Yo, di sa w gen pou di an non. Poko janm di anyen serye la non. Si m poko janm di anyen serye la. Men je pye w. Je pye w pa vin la ankò, n ap fè jistis nou. Ok. De tout fason, m la. Ok. M dakò avè nou nan nenpòt sikonstans. Epi, m ap ede nou jere sa. Se sa m pou kenbe. Li byen ap ban mwen l? Èske m genyen l? Chouchou nèt. M renmen sa. Sa sa vle di? Chouchou nèt. Nan san nan san nèt. Men, pa bliye kouzin ou m ye. Chouchou nèt m di w. Kouzin bòs la sa fè m bay tan pete deja. Si w pat kouzin bòs la m bay tan pete sou ou deja. Non antouka manzè gen anpil kran papa m renmen sa. Ebyen ok. Paske Holden ki lage a la li pap dous pou mwen la non. Nap jwenn li piti an. Kibò? M di w nap jwenn li. Bon m te jwenn li yon premye fwa nap jwenn li ankò. Nou ap bal chans non. Nou ap bal chans. Sa n fè pi byen mesye? Pa nan bagay mare misye ankò tou tiye. Pete nap pete misye. Non, m pa dakò tiye a. Ou pa dakò tiye a ebyen wap mouri nan plas li. E 2 mò nèg la bay nan baz la la. E lanmou m pral fè a mawou la pou ou. Ou fon ti avanse sou bò sa bro. M pa konprann anyen non menn la. Oh la pa bagay menm non, m pa renmen sans la non menn. Sak genyen menm? Bo avè m bagay. Wè 2 nèg ap swiv nou epi m'on lòt vakabon ap vin devan ankò menn. Nèg yo nan wout yo menn, menm jan nou nan wout nou menn sak pase? Antouka m pa konnen bro men m pa konn kote w mennen m la menn. E pa avè m ou ye menn. Avè w m ye bro men m pa gen konfyans ankò. Sa fè m pa gen konfyans. Men sa w fè m la menm. Men m pa konnen bro men m pa renmen sa mwen. Wap blaze m monchè. Benchi monte fè nèg yo kenbe m, yo ba l on valiz lajan. Misye vann mwen. Pou lajan misye vann mwen. Wè cheri, wè sa Benchi fè a? Yow, wè menn. Gen de bagay nan lavi menn, fò m ta ekri yon fim sou sa menn. Pou m fè moun konnen menn. Ou pa sipoze fè moun konfyans. Pa gen moun sou tè sa pou fè konfyans. Kounya w wè sa? Cheri, kounya m wè sa. Apre sa Benchi fin fè m la. Yo, misye mennen menm wi menn. Ou kòm ou di ou t ap swiv menn. Ou t ap swiv bagay yo anba raje a. Men yo, ou pa t konnen menn. E mwen menm a Benchi nou leve, misye te vrèman gon kolòn. Ou wè sa k pase la, nèg yo pral gen bagay nan men yo bro. Ou di w avè m depi jodi a, depi jodi a m ap kòmanse. Cheri, jan w di w la. Baz nèg yo pa piti non. Baz nèg yo pa piti non. Yo, Kou m pran anba sa, m wè nèg anba sa gen sòlda, nèg sa yo gen sòlda avè yo cheri. N ap tou kite kay la. Mesye sa li menm nan baz la li ye tou? Non li pa nan baz la. Ou tande, li sot esplike w, s on byen l fè. E paske li te fè on byen. Toujou menm moun nan? Non, li pa menm moun nan. Misye, sa misye fè la, li pa ka menm moun avèk chen, chen sal yo bay pou Benchi a. Misye fè m desi men. Yo, wè Benchi, kòm ou di w avè m men. Wè lè n ap pran misye, fò n mete misye yon kote men. Chak pase n pase pou n fout li yon kalòt, pou n koupe yon pati nan kò l men. Yo, nèg sa yo pral jwenn bagay. Antouleka bro, fò w mennen m lakay ou men. Fò w mennen m lakay ou pou m al konn kay ou, pou m al konn tout bagay nèt bro. Paske depi, ebyen m pa gen pwoblèm, ou gentan pale, tout bagay, m ap jere tout bagay bro. Mèsi anpil wi kolòn. Pridan wi bòs lè w ap sòti a. Anpil love. Mache. Nou fin pale kounya? Wi. Men kounya nou pral met bagay nan men. Frè yo, pase dèyè a met bagay nan men manzè. Non. Kite sa. M pral lakay la epi pita m ap pase pran materyèl wi. Ou gen enterè pou tounen wi. A pa chak sa chèf la di w ap di non. M pa gen dwa di non. M pa ret avè w non a chèf la m rete. M pa ret a nou menm nan la non. Men jwe pye nou. Ay di wè la pita lè w gen enterè pou tounen. Lè w pase tout bagay pita premye. Ou pral dèyè w? Wi, si m vle wi. Ou pral dèyè w? E mwen ki di m ap la a n ap pale. Ou pral dèyè w? Antouka men lè w pase tout bagay ap gentan disponib pou jwenn tout afè w la pase nou menm atè a nou gen kontwòl bagay yo. Enben lage pye w non. Wè cheri, ban m met sa la pou m ka pale avè w byen. Manmi, m mande w padon pou tout fwa m pa t janm tande w lè w te konn pale m. Cheri, m pa t janm panse vrèman si Benchi t ap rive nan nivo sa. Ou pa tande sa m di a? Benchi wi, Benchi, Benchi e patnè m li ye cheri, patnè m depi piti nou grandi ansanm. Sa vle di ou pa kwè sa m di w la? Non, m pa kwè l. Pase Benchi p ap di l cheri. Sa w vin di a la Benchi. Ok, si m di w Benchi t ap koze avè m tou, sa w ap di m? Sa Benchi t ap fè avè w? Wè la, e twòp fim ou gade. Sa yon rèv w ap fè la? Ki, kounya m kite w nan kay la m pa di w bwè kleren w al bwè kleren, kiyès ki ba w boutèy sa a? Bon w ap pale de lajan, w ap pale de fanm. Sa ou pa Nou konn kraze ansanm, nou fè krèy ansanm. Kisa pou n pa fè ansanm ankò? Sa ou pa ka separe nou monchè. Se konfyans ou fè Benchi konsa k fè m fè sa m di w la ou pa kwè. Se pou m pa fè l konfyans lan. On moun ou leve avè l depi piti, tout bagay m ap regle a Benchi. Benchi zanmi m depi nou piti nou leve nan menm katye nou konn dòmi nan menm kay bon zanmi m manman l e te zanmi manman m moun sa yo te trè close bagay sa w di la l pa ka fèt. Wi cheri w ap envante yon pawòl e ou k ap fè pawòl sa yo ou mèt di m yon lòt bagay m ap kwè ladan men e pa sa Benchi p ap fè bagay sa w di la cheri. Ni Senora tou e depi jodi a. Senora mwen pou jis kounya m pa konnen. Cheri. Sa m di w la, e mwen k te anba, e mwen k te nan men nèg yo. Nèg yo maltrete m anpil cheri, yo bat mwen. Men yo pa bay moun respè bò isi an frè. Yo pa bay fanm respè bò isi an frè. Depi se pou frè, yo pa bay moun respè. Yo frè, gade frè. Yo gade m! Gade m! Yo sa k la, misye bay anpil dezòd wi. Fò poze papa. Yo frè, wè antouka frè, wè kaka w sa w ap fè a, ou p ap janm fè l ankò tande frè. Kaka sa w fini frè oh Kaka sa wap fè oh eh mesye met misye nan depo pou kouzen. Tale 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 oh pa janm sot deyò non sou mwen misye fèm pran lari. Ala misye bon travay ti mesye. Ah papa. Senora te menm vini, li pale avè m, fon bann tan ap pale avè m, li di, m te di Senora piga l kite m sòti la, pito yo te tou fè sa yo t ap fè avè m nan. Dieu merci jodi a m sòti. Bèp, sa s on gè li ye, s on gè k kòmanse. Bon frè yo, kounya game nan nan men nou wi. Fin pale jeneral. Nèg la met pye n atè la frè, pote chen raje bon mwen. Bon grenn. M pa bezwen le peti nan bò a menm menm menm. Ou pat janm te gen le peti avèw menm. Jamè, sak fèm kwè nan nou wi. Trèt trèt frè yo. Yo mesye wè la, nou pral brase ak vin a true gang. Pase nou pa vin gen mò nan mitan nou la ankò menm. Menm menm. Se ale non m ap ret a chèf la. Bon, pa chaje non. Nou pral dèyè grenn nap vin avèl la. Pa fin aksepte gè a non. Fò aksepte cheri. Paske bagay yo ka vin pi mal. Men m pa t ap fè gè non. E mwen menm sa w ap fè avè m? Cheri m ap kite zòn nan avè w, m pral mete w yon kote pou w an sekirite. Paske cheri, m pa t ap gen pwoblèm pou m ta bay sa vag depi jodi a. Men nèg sa ou pral chache jwenn mwen. Paske patnè sa ou wè k sot mennen m la, li tiye madanm. Li tiye, m pa konn kiyès li ye. Wi, madanm misye. Madanm bòs la menm, paske pandan m anba a m te konn tande y ap pale. Li tiye madanm bòs la, epi tou l tiye youn nan sòlda yo. Sa vle di bagay sa pral leve yon gè cheri, sa vle di fò w prepare w bèl. Bon wè la frè, nou pral chavire bò a la. Nou pral limen bò a la. Nèg yo pral gen bagay nan men yo frè. Sa vle di wè bò a la, nou pral chofe sa. E nou k pral limen bò a la. Nou pral met pye n atè la. Poko janm te gen bagay. Kounya pral gen batay tande, tout nèg met pye yo atè. M pa nan pye m pral prepare. Non, non, fò w prepare w, prepare lespri w nenpòt lè m di w ann kouri pou ann kouri. Nenpòt kote m mennen w fò w ale cheri. Paske n ap tou kite kay sa depi jodi a. Nou pral kòmanse fè afè nou pou n kite kay la. Paske fò m vanje. Fò m jwenn a Benchi. Ou wè sa solisyon an. Li prèt. Antouka, cheri, Sa vle di m pral voye w nan mòn wi. Oh. Sa vle di fò w gen pou. Sa k pral gen la e pa bagay timoun piti menm menm. Li gen lisifè avè m deja. Li fèt fèt nou pral double l.